Ou pa t ap pran tan pou m kraze w. E pa fòt ou, ou tèlman pa t ap kraze m paske ou t ap sezi pou wè bagay tout, tout rèv laplipa de moun pou gen Suze sou kabann li epi ou wè w t ap jwenn opòtinite a. Bro te ka pa menm kanpe menm. Ki nèg serye k ap gen Bro te ka pa menm kanpe menm. Hein? Ou di rèv tout nèg. Ki nèg serye k ap gen rèv ou? Nèg tankou w, ou pa tande sa w di? Whatever nèg ki bezwen moun menm pou l pase yon nwit avè l kanmenm gon bagay ki enterese l. Sa k pral enterese l nan ou la? Ou konnen gen nèg ki tèlman rasis, ou wè pandan sa w bezwen vann tèt ou, ou pa anyen ladan l, ou pa moso ladan l. Ou wè gen nèg ki tèlman rasis, yo rasis menm a ti peni yo. Yo pa pran nenpòt fanm, yo pa kouche nenpòt fanm. Paske yo konn sa sa vle di, y ap pran nenpòt moun. M pa t ap taye w. M pa t ap taye w. Woy, y ap fin gen pawòl. Timoun, gade y ap gen pawòl. Ale, moun sal. Si m te bezwen taye w, m t ap taye w lè m te vin lakay ou, men. Gade kaka. Kòm m konnen w renmen lajan, monchè, e m te gen kòb, m t ap frape yon 1000 dola ameriken nan figi w, m taye w. M pa t bezwen taye w menn. Ou pa wè blag m t ap bay avè w menn. Nèg rabyè sa tèlman sansal, li di l ap vini, mwen t prepare tab pou ou Jimmy, m kite ou ka mache, ou ka mache bagay pou ou. E nòmal, ou pa wè m tou vin ak kleren m tou. Kleren m te vin avè l la, konbyen kòb li vann? Ou mèt di moun yo nan live la. Konbyen? Timoun nou konnen, ban m moutre ki kleren l ap pale a wi timoun, ban m al moutre nou. Nèg sal la. M ap di w bagay 700 pèsòn wi. Kleren sa w ap moutre a l pa vann, pa genyen l Sendomeng. Epi e pa menm sa non, e pa menm sa non, e pa sa non timoun. Sa m ap di w e pa menm li menm non. Ala Jimmy moun sal. Vye boulougal, mwen menm ki bwè boulougal la. Vye boulougal ou te pot lakay la. Sansal, ou wè m te bwè avè w la, ou wè ou menm a Oli te bwè l. Non monchè. Santi kri. Timoun li tèlman mawozo, li tèlman mawozo lè l rive lakay la. E sa w, m renmen sa la, m renmen sa la, menm kri ki pa ka di sè m nan. Kounye a m di sè m nan, men l di l renmen w. Sè m nan di m konn pran timoun, li sanble yon gwo djèdjè. Menm a l pa ka di sè m nan. Mwen menm, m renmen sè w la, mwen menm Jimmy Baptiste. M renmen sè w la, kiyès ki sè w la, yon bèl fanm li ye. Men lè figi sè w la menn. M pa renmen fanm kon, bon epi m te gen mennaj alepòk. Depi m gen mennaj m pa renmen lòt fanm non menn. M konnen wi pè. Bye bye Jimmy, m te kontan pale avè w. Mawozo. Mèsi cheri. Bye bye. E ben non m pa gen mennaj la m ka pale avè w konsa la. M ta gen mennaj m t ap ret nan live avè w konsa. Pa moun sal, radòt. M konnen pale l ap fè m pale, baz mwen li ye, m renmen bay blag. M pral antre tout, m pral antre, timoun nou tout moute sou live la, nou tout, nou tout, m bezwen nou tout. Jimmy kite! Ap vin rele m nan tout moun, m bezwen tout bòs mwen yo nèt moute. Timoun nou konnen m pral nan Mesi Dieu veut, m vle nou keke wa ye. Chal moute chal. De bòs moute. Apèn nou pa rele, m pral fè yon live bòs aswè a. Men mwen menm ki pral benyen timoun. Oh!